Men ki chanpay moun kòb li ba. Oh, on chanpay moun kòb li menm. Sa gen menm lè di, e pa, shit, eh. Shit la, shit la, bon, bon. Yo! Yeah. Ah, m poze, man. M pa janm tande w, man. Ah, e fake ou ye, papa? E pa fake ou ye? Pa janm ban bri, man. Ou fake blòdò ye, papa. Ou pa di menm non, frè. Yeah. Non, man. Ah, m pa ret sou misye, papa. Yeah, yo, eh, plis poukisa w konnen m rele w la, man? On bagay m bezwen esplike w la, wi, man. Sa w konnen k rive m avan yè, papa? Yeah, sa w konnen k rive m avan? Talè. Demwazèl. Bonswa. Bonswa. Kijan w ye? M anfòm. Sa w gen w ap pase w prese konsa menm? Kontan m pale. Kisa kesyon sa? Hein? Kisa kesyon sa? Kijan pou kisa kesyon sa? Wi, ou rele m menm wi. Sa vle di premye fwa m rele w ou ki t ap rape m konsa menm? Pale vit paske m prese. E vre? Kijan w rele menm? Mwen menm, mwen se Alicia. Ok, mwen menm se Pipo. E ou di w prese kote yon moun ou prale a, sa vle di yon ka ijan li ye? Wi, m ka di sa konsa. Sa k pase menm? Ou pa ka esplike m? Poukisa? Non, men ou pa janm konnen si m p ap ka ede w nan pwoblèm nan. Anfèt, yon moun m gen, swadizan di yon mennaj m gen ki ret la l ap ban m manti bagay sa yo tou sa. Chak jou l ap ban m yon kòb. Li pa janm ban mwen l, l ap ban m manti bagay sa. M pa renmen moun ban m manti kounya kote n pral la l di m vin kote l kounya kote n prale m fè. Oh misye renmen yon fanm, misye pa ka bay fanm nan yon kòb. Sa, misye pa chache anyen pou l regle menm menm menm. Sa k konnen e si yo k te nan plas li. Oh, kilè bagay sa w ap pale la cheri? Fè m wè. E alafen sa w ap fè menm? Ou pral. Wi m pral kote l kounya si l ban m manti si l pa ban m kòb la m tou fini a misye paske m pa renmen moun ban m manti. Anben ok m pap ka gen nimewo w aprè sa m ta rele w, sa k tonbe wa di m si pou m ede w ma ede w. Wi pa gen pwoblèm. Bon men l. Ban m mete l. Anben ok. Dakò. M tou anrejistre l Alicia pa vre? Wi. Anben ok yon lòt fwa m ap rele w. Anben dakò. Ale. Je te rele m. Cheri, kòman? Poukisa cheri? Kòb la m vin genyen. Men cheri, dat. E jodi an ou pap ban m manti, w ap ban m lajan. Men cheri, ou vini ou pa menm salye m, ou pa mande m kòman m ye cheri, epi se kòb la ou gentan mande. Men ou ta mande m kòman m ye, ou ta. E pa womans m vin fè avè w. Sa k pase cheri, ou pa madanm mwen ankò? M pa di sa non, men kòb la m vin genyen. Enben ok, pa gen pwoblèm cheri, ban m di w. Ou konnen mari w pèdi travay li, pa sa? Pandan mari w pèdi travay li, ou konnen m te konn jere w cheri. M pa merite bèl mwen menm? Cheri m konnen fò w bèl e m te konn fè w bèl. Si jodi an m pèdi travay mwen, ke m pa ka jwenn kòb pou m ba w pou bèl jodi an, men w te ka pran ti pasyans mwen. Ki bagay jodi w ap pale m la? M merite bèl chak jou. Ou pèdi travay, w al chèche travay sa w ap fè nan lari a. Cheri ou konnen travay la pa fasil. Travay la pa fasil. Sa vle di m toujou ap chèche, m depoze CV, ke se anyen m poko jwenn. Mwen m pa nan bagay sa. Kòb la m vin dèyè. Poukisa w bay manti konsa? Ou bay manti twòp. Avan yo di m avan yo di m demen, men jodi an ou di m ou pa gen lajan. Ok, ban m di w cheri. Se yon moun ki te genyen l ap ban m yon kòb. Pandan l t ap ban m kòb la, sa vle di li mete m jodi, lè m al dèyè l, li di konsa li poko jwenn li. Men tout pandan m konnen m ap jwenn li pou m te ba ou l, Tankou la m vin la m depanse kòb mwen peye moto, kounye a ou pa gen kòb la pou m peye moto. Cheri, ban m di w yon bagay. Sa vle di m konnen ou t ap vin kote m. Sa m te kite pou ou, sa vle di m konnen letan ke pou m te jwenn kòb la, se kòb sa m te kite pou ou cheri. Sa vle di, se li m te kite pou ou pou sèvi. Sa vle di pou jiskaske m jwenn kòb la pou m ka ba ou. Ho! Sa sa ye la? Cheri pou sèvi. Pa betize w avè m tande. Ou wè m vo 100 goud? M pa vo 100 goud. W ap ban m 100 goud. Ou sou moun anpil konsa. Bon apati de jodi an, pa ni rele m, pa ni ekri m ankò, paske m pa bezwen w nan vi m ankò. M pa bezwen malere tankou w nan vi m ankò. M pral chèche yon moun ki ka ede m tout sa m bezwen. Paske mwen menm sanble w fèt gade, m merite tout sa m gen bezwen, oke. Yon fanm te konn jere, men akoz m pèdi travay mwen, men kounye a la, men fanm nan chwazi kite m. Oh papa! Lavi pap fini. Kòman w ye la sè? Chita non, sa w regle? Anyen menm, e ou menm? M la, wè ti fi m vin dèyè deyò a wi. Kòman mennaj ou ye menm? Bon mennaj mwen anfòm wi boo. Ah, pa pale m de mennaj, m pa gen mennaj. Sa k pase? Ah, ti janwobè m te avè l la, lèt la l ap ban m manti, chak kòb m mande l, l ap di m oh, li pa gen bagay sa yo, li pa nan travay ankò, li pa sesi, li pa sela. M pa nan bagay pou sa, m kite misye. Bon e si l pa gen kòb la? Kòman pou l pa gen kòb la? Li pa gason l ye? L ap travay? Li t ap travay, li p ap travay ankò. M pa nan bagay sa pou pa travay. Ou gason ou p ap travay. Men si l p ap travay, fò w pran yon ti pasyans, l ap tou ret konsa pou dèy dèzane. Pran pasyans avèk moun nan, pa di m w ap kite l pou sa. Pasyans mwen about. Dayè m kite l deja, m kite l, m kite l nèt. Kòman w kite l la pitit? E ou k pou pran pasyans ou, dayè madanm li ou ye, ou pa aprann li gen lòt fanm, epi menm si l ta gen lòt fanm, ou se madanm li, e ou k pou pran pasyans pou li. Sa w ap di konsa pitit, pran tèt ou tande. Wè la, m jwenn yon lòt nèg la, nèg la pral take care m byen, nèg la pral okipe m byen, bagay sa yo. M pa nan misye ankò, m p ap tounen a misye, m p ap janm tounen a misye. Misye kokorat li ye, ke l ret nan stil kokorat li, men m pa kokorat. Antouka pitit m pa konseye w ret a mari w lè l ap rejwi soufri avè l lè l ap rejwi pou l ka rejwi ansanm avè w. Wi men telefòn mwen ap sone talè. Alo? Wi. M pi ba kote w te kwaze m nan. Vin kote w kounya? Dakò, m ap vini. Ok. Woy pitit m ale, li sot rele m la. M a pale, wa ekri m. Dakò cheri. Dakò, m a di w sa k tonbe aprè. Dakò. Dakò. Wi, e kwè yon lè w t ap retounen? Bon w toujou wè m menm. Sa k pase menm, sa k regle? Men mwen. Kijan w jere bagay yo? A m kite a misye. Misye ban m manti twòp. M kite a misye. Kite a misye? Wi. E sa m t ap tann pou tout bagay jere? Sa n ap fè kounya la? M p ap ka ba w kòb la nan lari an la non. Kote w ap ban mwen? Ou pa gen moun avè w? Non, pou kont mwen m ye. N ap fè yon ti avanse la paske ou konn bagay sa yo pa fèt nan lari. M di ok, pa gen pwoblèm. Yo, sa k pase menm? M pa bay moun kòb konsa non menn. Men kijan m bay moun kòb li papa? Oh. Konsa m bay moun kòb li menn. Sa k gen menm lè di e pa, shit, e pa n bon blòdè pou makak. Mwen, shit, gade, mwen se kwa. Sa w fè m la? Oh, gade, e, mwen se kwa sa fè m kòm pou la premye fwa menn. Li bezwen kòb. Gade yon kaka mesye, oh, shit. E pou rale zam sou mwen. Bwè tout tèt ou bat. Yo, ou sa k pase? Wè, depoze valiz sa la menm. Wè konn sa, sa w vin dèyè kòb, e se pa vre? Ou vin dèyè kòb, mwen pral ba w kòb. Yo, delache bay sak sou a papa. Mwen sa fin kote m li pou m gwo vye pantalon l met sou li menn. Mwen sa ki la se bagay kaka k ap fèt la menn. Chet kòmsi gad wotè manzè men chet chet èske pa ka rive sou manzè men.